zanmi entènot, se yon plezi pou nou kapab antre lakay ou nan moman n ap pale la. Nou twouve nou Vètyè, jodi a se lendi 18 novanm 2024. Nou fè deplasman pou nou vin gade ki jan plas Vètyè ye nan okazyon fèt Batay de Vètyè a. Batay de Vètyè se te yon batay ki te fèt nan lane 1803. Se te 18 novanm 1803. 18 novanm 2024, sa fè 221 lane depi batay sa li menm li te fèt. E youn nan sa ki fè fyète nou menm kòm Ayisyen, se paske anpil Ayisyen konsidere dat sa kòm viktwa esklav yo nan koloni Sendomeng lan, kote yo ta pral wonfle pi gwo lame alepòk la, ki se te lame Napoléon Bonaparte la, lame fransèz la. E gen anpil moun ki konsidere dat sa kòm defèt metwopòl fransèz la nan koloni Sendomeng lan. E anpil moun tou konsidere dat sa kòm viktwa lame endijèn nan li menm ki t ap dirije pa jeneral Jean Jacques Dessalines nan lane 1803. Se sa anpil moun konsidere dat sa. Nou menm nou fè deplasman pou nou kapab fè w viv kijan sa ye. Deja nou wè plizyè elèv ki deja nan perimèt la. E nou remake gen plizyè lòt moun ki vini nan perimèt la. E gen machann tou ki nan perimèt la. E nan moman sa a, nou wè chak timoun ansanm avèk souri sou lèv yo, inifòm yo byen bwòdè, y ap fè nou viv kijan sa ye, zanmi entènot. Li ye. Meyè fason ou kapab sipòte travay sa, se lè ou pataje, se lè ou abòne, se lè ou kite yon kòmantè, konsa nou pap dekouraje, n ap kontinye avanse. Trè anfòm. Ok, jodi a, nou fè deplasman pou nou kapab vin gade kijan sa ye Vètyè. Avan nou kòmanse, èske ou kapab prezante w ansanm avèk piblik la? Bon, mwen di ou mèsi pou yon tèl envitasyon ke mwen se Papen Gadid. Mwen gen yon ti sinon paske mwen renmen peyi m, mwen renmen anviwònman anpil. Ki pote yon ti sinon, atis pwòpte ayisyen an pour la mise en valeur de l'environnement et pour attirer la beauté sur tous les gens haïtiens, quel que soit le rang, riche ou pauvre, intellectuel ou barbare, sage oubyen moun ki pèdi ekilib despri, comme toutes les nations, propre dans la valeur. Ok, jodi a se 18 novanm 2024, sa make 221 lane batay de Vètyè. Kisa dat sa di pou ou antanke yon moun ki se sitwayen nan vil Kap Ayisyen? Bon, dat sa a, li se yon gran byenfè li ye nan vi pa m. Byen ke fizikman, pèsonèlman, e pa mwen menm ki te an esklavaj, men si toutfwa mesye ewo sa yo ki te ban nou libète sa yo, ki te fè dènye batay sa pou nou, pa te ban nou libète jiskaprezan, si m te egziste, si mesye sa yo te egziste, opresè sa yo te egziste jodi a, m t ap pase anba baton tou. Men gras swa randi a Dye, avèk espri zansèt yo ki te vrèman goumen, ki te ban nou espas sa, e ke se yon gran bagay jodi a e pou mwen. E m santi m lib avèk kò m, lè m vle m travay, lè m vle m pa travay, lè m vle m kanpe, lè m vle m pa kanpe. pa gen moun ki pou entèwoje m fè yon bagay ke m pa t ka fè ni pa vle fè. E ke se te travay sa blan fransè yo avèk petèt lèzot te konn fè nou, men jodi a nou lib, se sa ki pèmèt m santi m fyè jodi a, pou m kapab lib ak tèt mwen. Ok, jodi a, jan m di a, se 18 novanm, se dat batay de Vètyè. Kijan sa konn ye pou sa ki gen a wè ansanm avèk preparasyon fèt lan? Kwa? Kijan sa konn ye pa rapò ansanm avèk preparasyon fèt lan? Kijan preparasyon yo konn ye? E lè fèt novanm ap fete, 18 novanm ap fete, se gwo bagay. Pa gen machin ki ka pase la. Yon machin Wozel te ka pase la, e pa chèf ki t ap anpeche l pase non. Tèlman gen moun, tèlman gen moun, moun ap soti nan tou le kat kwen peyi a pou yo ap vini Vètyè, ki te batay, ki te bay peyi a endepandans. Vle di, nou kapab wè vrèman lontan te gen fèt 18 novanm. Ki te gen anplè vrèman nasyonal. Men, de nos jours, e politisyen ki vin ap fè kòb nan peyi a, ki se pa nasyon yo wè, ki se pa fyète yo wè, se ke yo pran fèt la, yo pase l, yo fè l kòm yon fèt prive. Tankou se fèt ministè. Konprann, se fèt ministè. Ministè yo, ministeryèl yo ap fete. Konprann, pran tout lajan yo te konn pataje bay katye popilè, katye, komite katye, pou fè pwòpte nan katye yo, konprann, pou fè yon seri ta de preparasyon nan katye yo, ki pèmèt fèt la vrèman te konn fete nasyonalman, men kounye a se fèt ministè. Fèt ministè se sèl direktè a, se sèl majistra yo, se sèl delege yo, se sèl prezidan yo, minis yo ki gen dwa fete fèt nasyonal. Alò depi yo parèt yo poze yon jèb de flè, aprè sa, tout milyon ki te dispoze pou komite katye ap fè pwòpte, ap blanchi, konprann? Konprann? Tout bagay sa yo pase an nil valè nan men yo, pou pòch yo, pou famiy yo, pou bati kay nan lòt peyi, pran lajan peyi a, pran trezò peyi a, ay achte kay nan lòt nasyon, epi tè sa yo kite l lib. Konprann? Men gon kote talè a ou te di se te yon fèt kote te gen anpil moun ki fè deplasman nan diferan depatman. Èske ou pa panse ensekirite a tou jwe sou prezans moun yo ki pa la? Bon, se pa ensekirite, paske ap pa toujou gen ensekirite. Bon, malgre gen ensekirite, èske moun pa soti Pòtoprens? Malgre gen ensekirite, èske moun pa soti Okay? Gon pakèt moun Pòtoprens k ap fete fèt la la. Gon pakèt moun Okay k ap fete fèt. Gen moun gen pete yo pete kouri. Men gen moun se fete yo vin fete menm, apre sa y ap retounen yo Pòtoprens. Ni pa paske yo gang, ni se pa paske y ap fè dezòd. Se pa paske yo gen lyen avèk gang yo. Konprann? Se ke ensekirite ta toujou gen ensekirite, byen ke ensekirite a vrèman grav. Konprann? Men kanmenm, sa ki koz ensekirite a, se menm dirijan an ki koz ensekirite a. Jodi 18 novanm nan, se yon jou pou tout Ayisyen ta reyini ansanm pou yo ba Leta yon repons. Bat yo, kraze brize. Jodi a la, n ap travay. Nou pa travay pou nwa parèy nou, nou travay pou lè milat, pou lè blan. Fò tout Ayisyen repliye yo, retwouve yo ansanm pou nou ta bay dirijan sa yo yon egzanp nan peyi a. Nou konnen pou revolisyon. 14 out 1791 nan Bwa Kayiman, nou jwenn amelyorasyon. 1801, Tousen Louvèti pote satisfaksyon. 1804 a mas 1818, Aleksann Petyon di esklav dwe jwenn abolisyon. Desalin kote w ye? Kote w ye? Walèn pran istwa bwaye. Ak yon seri gouvènman ki pase, nou wè pa gen diferans ak yon seri blan k ap fè alyans ak yon seri san konsyans. Istwa nou tèlman, istwa nou tèlman byen rakonte. Ayisyen pa krent yo ban nou etranje pou sekirite. La menm, an 2000, Ayiti frape ak siklòn Ana. 2002, siklòn Jodi fè Ayiti kaba. 12 janvye 2010, nou pran kout goudougoudou ki te vle antre tout Ayisyen nan tou. Mas 2011, Minustah lage traka. Tout 10 depatman enfekte ak kolera. Poukisa? Paske nou vin pa gen dirijan pou yo achte nou ak lajan. Men franchman e sensèman, tou pwisan, lapriyè pran panse yo tankou Satan. Mèsi. Se Florestal.